Troaseur di maten, bandi nan bas gran grif, debake nan zon pon sonde. Ay. Yo kimbe kretye viva yo masakre yo an bakout bal. Moun ki pa ame, moun ki pa gon kouto, moun ki pa posede an ye freze sobyen eme. Yo masakre yo, sitwaye ap kouri yo akout bal. Si toye ap vole, yo keyo an bakout bal. Neyon sel kay, plis pase sekretye vivan asasine. Aktuellement la, freze se bieneme, diverse santen moun ki tap vive nan zon sa, oblige kouri. bonite fait you a payé sa moun la tibonit bonite fait you a payé depuis plus passé quatre l'année yo pas suspend l'ance SOS Mesdames, mademoiselles et messieurs 3 heures du matin pendant population en coucher dans cabane ni l'a dormi yo tondé cartouche commencer chanter c'est gang grand griff rappelez aux frères et sœurs gang ça qui te gen dans tête li chef gang odma Ki te denonse ansye depute Viktor Profan Ki mette el nan ling sa Ki mette gang sa sou pie pep aisyen E pi yuri la tortu li mem Li mette kokorat san ras Denye man ou tap tende E bi gang nan kokorat san ras Ki tap temwanye Koman yuri fel vin sa liye jounen jodi ya Mesye sa yo debake Yo di moun pou sonde Koman te donen nou pa vle machine Pa se monte Yo gen pospeyaj sou out la, yo senti yo pa fe ase la jan, yo di moun sa yo fon touye yo. Pou machin ka pase rive nan pospeyaj la, pou nou ka ramasek la jan devan de ye. Mem si oute de nan departement ge, chef pase tout chef reze se, me populasyon an la ge pou kont li. Chef yo on boyop opere, teroris gang yo on lot boyop opere. Ki eskap viktim an ba men tout de se populasyon an ? Les de de balle commence à chanter. Munapcourri, frères et sœurs, ils prennent bal balle, ils tombent. Qui ils prennent en tête Qui ils prennent en queue ils prennent en Cadavre papillé » aïe bon Dieu papa, l'Éternel des armées. Cadavre gaillé »« cadavre en cadavre non la cadavre non chimé. Rigole sans frères et sœurs. la difficile. Ge moun ki kouri kite ti bebe, ge ye kouri kite ti moun, ge ti moun ki kouri kite maman, yo ga ye freze se, ge an pil ki vin tombe sou plase se mak la, yo chita yo ap kriye, yo ap fe kout fil, yo ap gade pou akome yo te kapab toune ale cheche, gran moun yo ki pa kamache, e yo pou rekone si yo vivan. Sityasyon an difisil, san suprise pep Haitien ki tem fote tan dekri kek sitwayen an departement la Tibonit. Juska prezan pou kote de brin ni premier minis ni chef polis ki te di kay pa kay, katye pa katye e vil pa vil yo pralmet sekyorite nan peyi da Haiti. Depi 3 se di maten, Haitien sayo. nan departman la tibonit si sou depye militey. Moun mwen te bo l'ekol lan, bon, nou bakon la ka. Sa se kek kretien viva ki pren bal, yo kouri l'opital la ki yo pep haisyen. Lan, yo mba raje, yo di mba raje, mba ka jenon moun, yo pa gen tal sen maka vizit lan, mba ka jenon moun, lan tou, yo di l'ekol nan din nan boule, de apil masin. Se si pil machine, la kou la kamon gen pil machine deri ya. La kou l'ekol le, la vek la kamon e detwa metyo e. Sa ve di mba kondi sa ka pase, mba jenon moun pou mwande, mba kondi ki yes pou mwande. Lot de frem yo, mjwen yo di myo te gen ton, depi 3 ya, yo te ton de tire ya, yo soti ya la brite yo. Pou yo kone ki sa pou yo fe, mwen mpren raje avèk pizit la, avèk lot ti moun kite nan kay la, mba ka jenon moun. Mwen kon lot ti pizit ton demwazel 13 an. ki de avek pitik mwen, mba ka jenon moun, mba me formasyon, mba ka jenon maman, mba ka jenon papa, mba ka jenon person, mba kont ki moun pou mwele, mba kont ki es pon mande nou. Pou mwele, pou mwele, aban, aban leta, demagok, aban leta, aban leta, saban seman, mba yi seman, mba pep nan vil semak. Efe sa kri ven jodi an pou sonde an, mbe nete an pi lekep si blaka yi, mbe mba pep semak. Oui, nou menm ki semak an pa, gen pasan gala mbe la semak, pasan yon karete nan vilan, fesan yon ven nan vilan, jone jodi an. Jwa diye ki sa nap mande avek otorite ou. Pa di otorite nou vil la. Pase si gote otorite nou vil la, sa ka pese mada pase la. Kaki zon? Finalman, e pa divizyon e gote divizyon nou. Pase, ou gobon? Cha apen vi ni maten la. Cha vi ni maten la. Men, cha, ou konen cha se deyo ali. Deyo la yon ki chaye. Ou konen mi se gete an de pou sonde, men se pa ka tonne pou tete ou bay cha. A di se moun yojou an ap vide la te. Tout moun kap kou it, moun yo kwa zin vide la te. Bon, mba konen ga kontone kombi mok gen pou sonde la? Kome moun ki moun. Ou ka ekonet bokwa smit. Nèk yo kwa sa bokwa smit yo vide la te. Toute devan kote gè da. Toute devan na kafou. Dè l'eglis kote likne ya. Se moun ki moun la. Mèm dè kote chal ya ankon. Pi ba. Bokwa tenoy. Toute sa se moun. Toute sa yon kadav. Toute sa yon kadav. Chade yo. Chapen veni la men nèk yo papote te ba chade yo. Tè wè tèndan. Yabra vajèndan. Pase. Nè va yon la tsemen tan. Bi pa fèm plezian pil mèm Je nan yon batake la, si yon nan yon kapren pon sonde, yon tue moun, yon fè tout bagay fè la, nou bagon l'Etat, ki kadi an yon baza. Le SEMAC, tout chef ki yon la pou SEMAC yon renet, fè moun an bi, bat moun, sire moun derdo, e sasèdman wop wop nan SEMAC. An yon kon, a yon nan yon atre pon sonde, yon tue moun, yon viksib moun, fò bakèd viksib nan pon sonde. Men an nou jwa men moun tout bo plas, nou bagon otorite nou men, ki kadi an yon baza yo. Tout moun ap levekou, moun kap ti, moun ap moui, gwa moun ap pren bal, tout bagay net. Nou pren, je nap gade tout moun, yo pren je ap gade nou tout. Me, nou ba ou bout ledi, bout ledi kap vini an la moun chè, nap bloke semak, nap bloke semak. Epi dezot ten moun ap fè nan semak net, pou noua, si lou, abjou, nou esil wap joun wèpons ap bagay za. Ki bo waz ap bout? Si nan yon ponson je talè ou semak, lè moun semak pale levekou, konen wale. Ki bo nou konen wale? Sa nou konen vè di, se lòt bagay nou konen fè. Men nou tout moun moun nan semak, le kote baka pe, wè baka fet. Tout vin retounen, ou vin lan semak, wè chef, ou tounen lan wè chef. Nou bagon letak kadyen, tout letak gyesen pou feti bale yabik, pou an ek moto, fè, ose de bagay, yabik ap fè moun. Yon wè lan vre? Mese, nou wè, nou wè, nan ki etan, nan ki etan, nan pa limit la, pa limit la, pa limit la, wè nan ki etan, nou vin redwi. Nè gyo te djou pa fè rime, e yon pa fè rime, wè. Nè gyo pa fè rime, bòs mwen, nè yon pa fè rime. A... Nè gyo rive mèm moun lè maestra nè gyo boulè. Nè gyo vè hmm. nè kafo po sonde. Nè gyo an ti dam nan msè ta pala avèl la. E li di mse wout moun ni pren net net divin sot. Jisambago moun botan gaz la sotet moun nan. Nè gyo wafè rimevwe msè. Nè pa limit la, pa gen l'Etat. Bon, msè non fini. Non fini msè. Pepe haisyen se jan ke ou sotan de ya la. Sityasyon an komplike nan departement la tibonit. Toua fwa moun nan gona iv leve. Yo vini devan komisaria pou di la polis. Nou prewi. Koko rat san aspa karete. Me, ma pose tet mwen kesyon. Kote moun la tibonit mwen mte kone ya? Kote moun la tibonit ki te bay od mwa wakale ya? Kote moun la tibonit sa yo? Nous ne pouvons pas arrêter de garder chef comme ça, nous ne pouvons pas arrêter de garder commissaire comme ça, nous ne pouvons pas arrêter de garder la police comme ça, nous ne pouvons pas arrêter de garder les magistrats dans le département comme ça. Non, ce n'est pas possible. Côté délégué départemental, nous ne pouvons pas arrêter de regarder comme ça, nous ne pouvons pas arrêter de victime les victimes, de mourir et puis yu, la yu, nous non, pas regarder tout le Non, ce n'est pas ou se magistrat ou pas de moyens, quittez le poste là. Ou, ou c'est responsable la police dans le département, population a mouru, a victime a victime. Léo solution, ou a de solution, pa n'a eh bien matériel démissionné, quitter département ou pas prêtez là. Non, pas prêtez là. Parce que nous ne pouvons pas payer et puis nous ne pouvons pas jouer service. Nous ne pouvons pas jouer un service. Depi plis pase 3 ma ou te de, tenz an ton kesyon, et ta di jos nan moun dan nou, mate midi swa. Pou ki rezultam pa kone, pou nek vole. Pou nek vole, pou negre le zam sou lot an de boate leta, pou yon ap goume pou kone ki eskap, vole plis, son kon kou vole gen an tet peyi ya. Ramon Ormil, ou genye, gari koni, kai pa kai, katse pa katse, se sak kai pa kai la, Toute chef nou nan men nou. Toute la janpe ya nan men nou. Ki sak empèche nou mette sekurite. Kou nyan ap ton yon fons onisyen, ban koken, ban meddam, ban sanwant. Mem si nou pa moun m konese vampi nou ye, m konese drakula nou ye. Me fè semblan, to a pa isye mou, sa vezi nou poko rassazye toujou, ban visye. Li pa fè sens. Chak jou yon monte, ou foutron lom anti, epi moun men ap pedi la vi yo. pa fe sens, me zami. Nou pa ka kontinye kon sa. Sa ka pase ala sa. Sa se pa mouvment bandi. Sa se teroris liye, me zami. Po Aisyen Djos levon mate, li ra le zamne epil fizyon lo Aisyen. Me pou ki sa? Pe y apan ange? Po Aisyen Djos levon mate, li mare de Aisyen epil blou blou. Wap gade bandi kap fizye bandi. Bandi ki dou la trase ekzamp. Bè an di kap bat sitwany, mè se kwa l'histoire? E pou de tan sa, goun seri denek anba anba nan chan motel kap goume pou yo genye Kontrol la douan, pou sa ge kontrol tet la polis, pou sa ka direkter general, pou sa ka magistran Akel fe wap batay la? Se sak fe mte djou vre se se bieneme, mwen mèm, mwen pep haisyen Kame te donem kon l'apli pa nan nou se ti sou sou se ti visye Yon dal neg, di, yop monte konsey presidansyel, krem politik peyi, pou retire Haiti nan kriz, 7 fevriye 2026, pa ge eleksyon, pa ge sekirite, fizya tout mal pou opte sayo, paske nou pase mize trop. De 86 jiska joun e jodi ayo la, ki sayo itil nou? Anye? fannou commencer taper dirigeant yo Fon commencer casser tête dirigeant yo Fon commencer fouetter dirigeant fannou commencer kembe chef traîner foutre footbal monde yo a tè machine li pas fait sens mes amis Pour moun a mouri comme ça et pour gon pa kette bon bloc sou pa ka k'ap courir monter courir descend k'ap bouler l'argent paysia et yo pa utile lou en merde est-ce que moun sa yo pa pas droit à la vie est-ce que on pa gè droit à la sécurité est-ce qu'on vous pa n'avez pas de la paix yo, pour vivre normalement? Pour planter la terre, pour faire ça, pour pou aider les familles? Pour qui ça tout le monde a couru comme ça dans le pays? Ou vous n'avez pas de chef qui a touché chaque mois? Pour qui ça vous a touché? C'est pour qui ça vous a touché? Ou vous êtes capable? Et bien avez dit, fais-moi, vous pas de faire comme ça, sous-paladin. Troa mwa pase, yo aprense, komanse tape dirijon pepa isyen. Koun komanse tape yo aprenmen yo, yo. Li pa fe sens. Li pa fe sens pou gondal politisyen yo sanksyone nan gang. Yo la yo apmache antwen nou. Non, fon detache nou ak luga ou yo pepa isyen. Sa se zev luga ou yo, kap finanse mak nou konsa. Moun nati bonit leveb yo, yuri pa kap flanen konsa. Profan pa kap flanen konsa. Non, ça pas fait sens. Nous ne pouvons pas courir comme ça. Et puis, messieurs, vous avez dormi. Non. Il faut tracer l'exemple sur vous. Nous connaissons ça. Nous connaissons vous dans le département. Si nous courons jour jour, c'est parce que nous sommes si C'est parce que nous avons gardé en danger. Nous ne pouvons pas prier pour nous. Nous ne pouvons pas nous pardonner. Ça, c'est travail, bon Dieu. Ça, c'est pas travail pour pa nous. Son pays n'a fait. C'est la paix que nous avons besoin dans la de terre. C'est vivre que nous avons vivre. C'est travail que nous avons besoin. E mi sou gen mou sote ou la pou travay, gang politisyen pa kap metode yo kon sa, pa kap fizyo, pa kap imilyo kon sa l pa fe sens. La vi aisyen pase pi mal, pase chen. Se tan zan tan wap gade goun kadav ki retate, ki le ap gen jistis, ki le sap si span, se kesyon apil aisyen pa si span pouze. Men jounen jodi akide mdi ou, an pa selman rete nan stad pose kesyon an, men an fureme pou sa chanje. An di nan, an di stap, an di nan bagay la pa ka kontinye konsa. Nou pa ka kontinye aksepte pou aisyen ap tombe pasi pala. Depi senek frese soye bieneme, politisyen ki implike nan gang, bwa ka le liye. Fon koman se debarase tet peyi ya, ansenman vek grovo le sayo. E tout otan tet la pa bon, pa panse an ba pral bon. Si moun ki la pou mette sekurite ya, li nan esekurite, l kache de yal freze se, so, pa kage rezultat. Je profep kreol la di, chenge kat pye men l pa kouri nan kat cheme. Fon pou shime ansam ak la vi nou. Fon pou shime ansam avèk desten nou. Fon pou shime ansam avèk peyi da iti. Non, nou pa ka rete pou nap mouri konsa. Mèdam matmozèl, se mèsyè toujou nan sa ki gen awè ah ansam ouais, avèk kèsyon e sekurite. Kèye Joverle Moïse, pòmye piti gason prezidant, bon, padan danye ta yo la, kèsyon peyi da iti asemble soti pou vire loloj ti tonton wè, wè la gen kòli nan mizik, mè sa pa empèche l fònti pale tou piti sou kèsyon violans kap fèt nan peyi da iti, kèm evite ou tande ansam ak mwen. Yem gonzan mi ki voye uh, de vide ou mwen suite an konversasyon ke mize gansama avek li par apora mm -hmm. koman situasyon a ye um, an Haiti. Mm -hmm. Soutou ou nivou sekurite, soutou avek histwa gangyo et tout sa. Mse di m'ekoute, mba yon mè partaje vide ou sa, mè m'avoye ou pou ka pou kompren un peu jan ba yon ap pase nan peyi. M'avoye ke mwen pou dekonekte pou bezon personelman. Et justement, mnen an de vide ou sa, mwen wè de at inhumè kote ke denek kampan seman vek de fuzi da sou Galil te 65 yap tire son seri de moun ki pa arme ki gen ta ate, ki mare yap tire ou de vivoy ou filmel e wap gade negyo kampan pi se san, sa ap sot nan bouch yo, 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 yo just detouye 2-3 vi konsa mm. e mse di mse sa ap fet sou on base reguler nan pe poumyanman, poumyanman ambele di se ke fon susponre le neg sa ou gang, chanje nan atif se pa chef gang yo, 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 yo. se terorisme y ap detoui vi, y ap fe de krim kont l'umanite, de fason tout afe, ekout, san okyousan, san okyoun jen, e ap fel pou rezon personel yo. Donk, se te teoris, ok? Se definisyon sa ke nou gen pou teoris nan chakle internasyonal yo. Donk, nou gen afe a teoris. Paske se nou chanje nan atifan ap jere l difiraman, ok? Mètnen, sa menem nan lot kestyon. E... Pou ki sa nou panse ke gonseri de moun ke nou konen kliyaman ki te patisipe nan arme bandi ou tou debu, nan peye bandi pou yo bloke matisan par eksemp pou e inaugurasyon pa fet, nan peye bandi pou fe masak, e jodi yon bandi yo vin, bandi vin autonome, an divin otonom, an monsi an ten nivou pa bezwen. input sa ankon, akwa yon moun za ankon pou bayou, finansman pou bayou, zam pou bayou, tout sa, men se ou menm ki te komanse. E pou ki sa anpase moun sa ou fè, le gen yon ankon ki kontinu a fè l jodi. Men se paske juridiksyon nasyonal, yo feb, juridiksyon nasyonal nou, a, justice, na nou gyo, jugeyo, nan ap pali nan sistem judisyon, nou feb, negyo, jujyo, pa touche nan nivou pou ta suppose touche. Vole ou vole? Jovele se vole ou vole? Se pa touche ou pa touche? E vole ou vole? Le o te chita, yo re yi nan sam, epi yo fèman da kont papo la, la ajan ou bat gen? Vole ou vole ti ga sam! Ou gen le dekonekte ou, men si k la dekonekte ou net ga sam. A! Ah! Ase la ajan ou bat gen? Non se pa ase la ajan ou bat touche, ou ta manifeste prejwen bliskop. Vole ou vole! Ou gen nou el si, si Kanada, mwen kwa yi Kanada ou, men mkote yon sam avon ou. E juj nan peyi da itik te fe manda ansenman vek piye esperans kont pa pou. Se manda sakwal fizye pa pou. Ki pral fe ou bali 12 balon dan chom la ka li 7 juye 2021. Nou gen ebliye. Pase menanj ou piti gason. Pwete, atche, touche ou pa touche ase. Kit ou? Ou pou se touche ou pa touche? Se ou pa touche ase, yo tap fe ifo. Pw yo touche. Se vole ou vole, koripsyon an ansen yo. Dok, Pou mette justice la sou pie, jant a suppose ye, 95% juj nan peyi da iti, nou suppose mare yo flanke yo an kote. Si populasyon bagen tan pasaman chet li ou biti gason, map klen san ma vok. Paske yo pa bon. Non yo pa bon. Si yo karanje yo fèman da kont kon prezident pou yo asasine prezident, e pa probleme kom si mal touche ou mal touche. Se vole ou vole, se visye ou visye. Y ap fè presyon sou avokat, yo kase eh, eh, bureau jujyo le ovle, yo tire sou manchen jujyo. Eh sa... Ni jujyo ni avokat, tout se vole. Tout net se vole, petit gazom. Mem sou tade sa te kase ka isa, sa te potman da eh ba isa, sa te depose pret kont sa. Sa akone se sakte vintire, yo ap jenon entente antro ente yo, e ou pap jenon entende ki kote dosye sa pase. Se tout ki vole. Sa se presyon ke nou weyo, gen presyon ke a fesye, ke nou ba menm kapbo. Donk sa vezi moun sa yo li imposibouman a yo estime ki yo tout pwisan. Kse... Padon di sa gason, jijou pa touche, e eh, 5 jijou pa se sou dosye pa polan nan peyi da iti. Jiska prezon, menm 3 nan neg ki patisipe nan touye pa polan nan peyi da iti. Ou pa se problem la jen yo okay? gen. Vo le, le korupsyon anan san yo. Te 2-3 sanksyon ki soti sou, sou bou Etats-Unis. L'otjou nou kon rapor ki soti par ekzant ki di. Mm -hmm. Ki montre nou ke. E, e nou kan ansyen prezident justeman. Ki tenan van drog. Ki tenan bay zam finanse gang. Okay? Mem si rapor an mestime. Te tre an di. E... Potekteur, ou pren nou tre rezervi. Yo te kabali nan bare lan jisko fon. Men answit ki sa kap fet. Ki juridiksyon pran, pou al pren, sitwanyen sa ou an chaj pou fe ou peye pou sa ou fer. Pou tra son egzamp. Pa gen ken juridiksyon kap fel. E se la nou gen institisyon ki rele CPI, Ko Penal Internasyonal, ki supose rentri anje. Lorske nou vive nan de rejim, kote ke gen krim de ger, gen krim kont l'umanite, loske... juridiksyon nasyonal ou juridiksyon rejyonal yo pa ase for e independant pou yo pran de disposisyon kont moun sa yo, mm -hmm. ki pose, jan de aksa yo, se la se peyi an entre li men an aksyon. Li men, juridiksyon, se kazi man tout peyi ki fe pati de, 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 de se peyi an, e yo eseye nan la mezyon du posib pou rete impartial, yo men an anket ki intransijan, yo men an anket ki fer, ki pemet ki yo abouti a an seri de de, de, de rezultat. Et à partir du moment que le rezultat enquête l'homme finit, ou gagne un jugement qui baye, man, ou gagne tout, exécution, jugement, il y a capable de faire arrêter l'homme quasiment dans n'importe quel pays que l'il y ait coté justement Paysaro, qui fait partie de ce pays. Donc ça, il l'a dit, son game changer, c'est de mettre l'homme sous pression, c'est de faire comprendre que l'action qu'il a fait, et comprendre l'homme dit, l'homme m'a parlé de monde qui estime que superpuissant, mais m'a parlé tout de état, de état qui soi-disant allie à Haïti, qui est très fort, mais qui décide de faire ça et de dans le pays, hein, parce que pas de monde gade? gardé. Un exemple qui simple, il y a un ZAM qui aboutit à les terroristes en Haïti, qui a initialement écrit sur eux, propriété du gouvernement américain. Exactement. Et Pourtant, le gouvernement américain pas senti le dérangé par rapport à ça. qu'il y a une enquête qui mène, il y a un résultat qui pour dire comment ZAM ça a eu fait arriver là. Il pas qu'à mener enquête, qui est-ce qui a mené enquête Qui est-ce qui a mené enquête, la petite garçon Sa isi pou te mene anket, pa vre? Pou a isi an mene anket? Fok se pa les Etasini pou ta bay koban ko pou tou ye gang? <laughs> oui. Ou pa ou e le lajan bay pou kesyon servis intelijans si yon separe entre yo manje? Le pa pou ta ponte an ni ou pa tou e koman politi sensa ou te kampe pou manje? Jisk aske yo kole dansou li pou tout bon yo manje l vre. Paske si gen di ve zam yo jwen nan ka d'operasyon, yo seri de zam les Etats-Unis d'Amerik, fok gen anket ki mene, bo kote dirijan Haitien pou di les Etats-Unis, koman fe nou jwen zam ou nan men gang, nan peyi d'Haiti, se kwa l'istwa kont yo pase koman yo fe rivejon yo. Sak fe yo la, bom ti li mye, Men pa bliye, chef polis la son vie tchoul, son vie esklavatal. Ga rikoni ankon son lot vie tchoul, mette ansam avèk tout lot ki te pase. Konsey prezidentiyel tout se tchoul, e gomba gaye jakito te diye ekte ekstremement enteresan. Si se pou diskou, Edgar ponon son bel diskou. Men konsey prezidentiyel la, se ki eski pe met li la jounen jodi ya? Eske son demache ala isyan? Ou byen se blan ki di, map mette saksyon sou do, map pren tel desisyon, si nou pa fese si, si nou pa fese la, dok yo fel. E, yo te gon mache prese tou a kos de Guy Philippe ki te rentre nan peyi ya. Nou klesou sa. Paske, lek am jwen zam on lot peyi la, kay mwap destabilize. Fom fouye zon akalalu pou m kon sou sta kote le soti. E se nan ramase nou sa, ou k mette nou la jounen joudi ya. Paske, Ge divers sitwanyen ki temwanyen ki djou, lò wè ministè a debake nan peyi ya. Lò wè, ebi lame Ameriken te debake mene Aristide Tourne kantite zam soldat sa yo kite an Haiti. Yo kon rentre nan market kon sa, ebi masin yo ret kampede yo a yo kite lak tout zam. Ebi moun pran zam yo sa pagade yo. Yo rentre maten yo soti jis nan nit nan nit nan nit. Le espas ta pran lfe me, ebi yo jos monte masin yo alfe route yo. Yo pran tout zam sa pagade yo. Se kon sa ou yo arive gangsterize ya? De fwa konta de ap vini ed, ed, ed imanite, en imanite. Ba ge problem bret si ed nou? Yo pote pou gang yo tou? Yo <laughs> yo pote pou yo? Se sot ki ba ebesil papre? Si l jouen plis nan destabilizo la ou panse la ap jam travay pou la stabilite? Non, sa se travay a isi. An menm tan, zam ap sot la kali, se sa yo toujou di nan. Yo ap jwen zam ni nage toyo nan bas gang yo, nan bas terorist yo jan ou so di ya. En même temps, c'est au même cap sanctionné. En même temps, tout c'est au même où Samdoula qui cherché l'argent un pour une bailler bon aïsio sécurité pour tous les mauvais haïtien qui empêchait de vivre. Ça veut dire, il m'ont dit ne m'a parlé de monde individuel, mais m'a parlé de État okay? mm -hmm. donc ça veut dire, c'est payé en mesure pour venir me faire pris prendre responsabilité, pour venir faire comprendre que au pas au par juste. Desi de fe so ovle, lo ovle, mm. ou tue kantite moun ko ovle, e pi bagen moun ka fanket sou. Se pa ka jis sanksyon, etediksyon, depar pou met sou. Ne... Non, li pa fonksyonen kon sa. Se rezultat anket, yon e gyap kon prizon ferm. Sa menen ma denye pwem, ki gen pou wè anseman vek asasina papam, 58e prezident nou. Mem jan, ke sa fèz an Afrik, plizye fwa yon rentre yon asasine prezident, kom si tel ka de Bukina Faso, men loutre jou la, yon fè arrestasyon. Yon nan responsab yo, sa apren 30 an. Hmm. Nan kapa nou l pa pwantrata Sa va ale beaucoup plu vite Paske nou l ot er Nou, nou l er dounen formasyon Kale jodi am kap chita m balan sa ma ven Nou an 1987-88 li pat posib Donk Vwala voilà. Li posib justman pou nou rezout jan de problem sa yo E mm -hmm. Koman wè ke gonseri de sinyal Kap soti Du kote De konser presidansyel lan Ki montre ke gonser ten proaktivite Ke yon avi demontre Mbemekat -hmm. yon avou nou jwe Ratifiye Ou sinye finalize akor ke nou genyen avek se peyi an. E genyen justement konsey d'avokat nan se mm -hmm. peyi ki pare. Mwen an kontra konseyman vek yo. Ki pare pou travay sou ka Haiti an. Se pa baypase, nan baypase sistem ju, juridik ke panwa. Se ede nan vene deyo. Poumyanman. E deuxymanman nou pran la mezyou pou konsey de anket ki fet. Ok. De fason impartial. pou pote vre rezultat, pou mare moun ki yo supose mare yo pou sa ka prive nou, ou bie sa sa so trive nou nan denye ane yo. L pou diga son yap ta do, yo pa nan pati sa non. Mem sou a yo ap bouje, se a fe pa yo ap regle yo. Nda hmm. reme sa tou. Bi posib, nou pa pou kont nou, nou pa de braba lan. Si konsey prezidentiyel lan, Vle rande nou an servis mm -hmm. aktuelman pa rapor a situasyon ensekurite, situasyon zame kap sikulan dan peyi an, mm -hmm. san moun pak akonde ki eskap fè ou rentre. Ou byon konen moun pak ap mm -hmm. moun yon mm moun -hmm. ki fè ou rentre yo. Mm -hmm. Ou byon konen ki moun ki patisipe nan sasina prezident moun pak fouti moun yon yo. Se peyi, se repons a kistyon sa. Si konsey prezident fe, yon, an vi fè, yon bagay pou ede nou, an vi mm -hmm. pou zon jes pou ede nou nan mandak yo gen yon, en plus de organiser lèksyon ki supposè, justèman, e, mm -hmm. e, an di, honèt, e, ekitabl, mm -hmm. yo mèt ajoute nan manday yo, finalize akor mm -hmm. ke nou te komanse avèk se peyi, pou nou kapap vin toune yon juridiksyon ki anba la ko penal internasyonal, e lè sa, nek san fwa ni lwa, eta san fwa ni lwa, Qui pensez-vous capable juste de à Haïti, de tuer quantité si de monde que vous voulez, de filmer la tête pendant que vous avez fait, de vendre la tête pour dire que vous avez le président, ou bien vous avez le président, pour nous faire payer pour le crime que vous c p C.P.I. co pénal International. Moi-même, avec l'association Ali, nous prenons la disposition côté que première on a écrit. Conseil gouvernement, ce n'est pas juste en vidéo, m'a fait mettre sur les réseaux sociaux. vais avec le conseil y, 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 y présidentiel, là, pour qu'on ait mes côtés, parce que je suis un y avocat qui a fait travail ça là, pour qu'on ait mes côtés, à quoi ces pays ont côté privé, mais qui mm -hmm. cap fait d'un point de vue légal et constitutionnel, ok et qui ça période que nous avons permettre nous fait, parce que nous sommes en période de crise. Vous comprenez? Mm -hmm. De toute façon, Conseil présidentiel, c'est pas un bagage qui prévu dans ah, non, la non, constitution. On est en train de justement na créer une série d'institutions pour pour pas répondre à besoin que nous a actuellement là. Donc nous ne mm -hmm. pas cacher des constitutions pour nous dire, bon, écoute, nous ne pas faire ça parce que constitution... Non, please. Pas là, il va pas fonctionner. Mm -hmm. Et avec l'association, de prenons une campagne de sensibilisation pour faire Mounio comprendre qui sont ces pays. Hein, pour montrer mon tout mais qui résultat ces pays ont l'habitude de bailler. OK? Et en plus. Poun wè justement sin te ka abouti nan mwan kap vini yo avè kon akor ant gouvernement haisyen yo, konsep rezidentiel la, avèk euh, la CPI ki pral li mèm pita metè yon presyon sou vagabonsa yo eta ou individu mm -hmm. ki deside fè peyi nou an toune yon nightmare men, fè peyi an toune yon koshma. Ah. Ta kon petit garson m bagye problem, m espere ke tout bagye ale mye, pi le prezident an do, men m pa kwe le prezident se sa yo ap regle nou. Se sel ti dout ke m nye, okay? m pa kwe le prezident se sa yo ap regle, pase se ti baye nan chanm hotel, chanm 408, Repren, se ti baye koripsyon, tikat, tisan milyon, batay pou pouvoi, batay pou m prebel sou tribin nasyon zuni, se sa yo kap jiri. Bon, an tou ka, me espere ke genye avansman ki fet nan dosya. Pa genye problem. Benan matmosele se mesye, pa da gang aptouye, moun populasyon an pa kasi ki le menon konen. Biznis an, gin an pey da iti, le groto wo, anbran, pa si span... Fè li jounen jodi a genyen, yon ti avyon ki tombe, ti avyon sa, se nan departement sud peyi ya, pep aisyen, se lo premier eleman informasyon yo, se ke ti avyon si la, ta pote zangi, e ta genyen demoun, malerizman, ki pedi la vi yo. Dok, tout sa, se a kous de l'esekirite, e a te bloke, de fwa, avyon an pa telman trof inoke, me wap riske. Pasko djou pa pral pase ate, ate age problem, ate age gang. Ebi ma predi sa ankon, tout sa ka pase nan peyi da iti, se sa nou te plante. Pa da plis pase 30 lani, se li napre kolti la. Sin te si me la pe, la stabilite. Sin pat si me divize pou renyen, jounen jodi an patapla. Sin te si me progre, edukasyon, la sante, la sekurite. Jounen Jodia se sekurite nou tap genye. Lompè y ap batay pou l metè yon plan sekurite 20 an, 30 an, li kon pou ki sa lap fel. Le lap batay pou l metè yon politik agrikol 10 an kampè, li konè ki kote l pralè. Men jounen Jodia pe pa isyen, sityasyon telman vin komplike. Si moun nou te kon pou lante de mamit poua, jounen Jodia se kapab to a go de l plante. Li baka men planto mamit, Telman sityasyon avin komplike, bagay yo santi kri.